Boa noite, pessoal. Mwen byen kontan retwouve nou ankò pou nou kapab pataje bon bagay. Mwen di w mèsi paske ou deja enskri nan kanal la e ke w ap pataje videyo sa yo avèk tout zanmi w ke ou konnen ki ta renmen aprann anpil bèl mizik, tradiksyon anpil bèl mizik an pòtigè, mwen envite w pataje avèk yo. Non pa m se Lana Adrien. Mwen di w deja byenvini nan kanal la e mwen di w mèsi paske w toujou ankouraje travay ke n ap fè. Lè w kite yon kòmantè, lè w kite yon like, nou apresye sa. E jan nou toujou konn fè l, nou vini ankò avèk yon nouvote, yon novidade nan kanal la. Ou konnen, nou di nou, gen plizyè klas pòtigè ke nou genyen, e la a, nou panse ke li enpòtan pou ke ou aprann e odisyone, ou aprann tande mizik yo, paske lè w ap aprann yon lang, se yon bagay ki ede w anpil lè w tande mizik, paske sa ap fè w dekouvri de pawòl ke menm si ou konn tande pawòl la anvan, men yon jan ou vin tande l aprè, ou ka rann kont, oh, m pa konn tande pawòl sa non. Wi, m konn tande l, paske gen yon lòt fason ke yo di l nan mizik la. E sa fè li enpòtan pou ke ou tande mizik yo, e pou kapab eseye konprann sa k ap di ladan l, konsèp la, paske lè w tande mizik la, se tankou se nanm peyi a, se tankou se nanm sosyete a menm l ap eksprime, donk w ap vin konprann li pi byen. Mwen envite w pou kapab savoure avèk nou yon bèl mizik de Eduardo Costa, yon gran atis brezilyen, brezilyen yo renmen misye anpil, e mwen renmen misye anpil tou. Donk, mwen envite w swiv avèk nou Eduardo Costa aswè a, ki pral pote yon nouvote pou nou. Donk, nou pral fè tradiksyon mizik sa a, ke m konnen ke w ap renmen anpil. Men jis avan, m ap envite w pou kapab ranpli ti devwa a. Ou konn ki devwa li ye? Enskri, pataje, epi like, epi kite yon kòmantè. Vwala, nou nan ekran mizik la la, nou pral swiv avèk mwen pandan ke Eduardo ap chante epi n ap fè tradiksyon an pou ou. Pran afè w mete nan malèt ou. M pral tann ou sou sofa nan salon. Li lè pou nou di adye. M sipòte ilizyon w yo twòp. W ap di ke w renmen m pandan ke w gen lòt pasyon lòt bò a. M pa sipòte pou m gen sèlman yon mwatye, yon mòso ak mwen epi lòt la nan solitid. Men sa pase. Malerezman tout sa ki kòmanse ap gen yon fen. E ou menm ou pa t janm moun ke m te reve pou mwen an. Ou mèt al viv vi w, epi bliye m. Disparèt ou. Mwen pa vle soumèt mwen ankò a bagay ke m te soumèt mwen pou m gen doulè menm jan m te gen doulè a. E ou pa t bay sa valè. Mwen pa vle depann ankò de lanmou yon moun ki di li renmen m, men ki pa renmen m vre. Ou mèt ale. M fatige. Epi m fin pale. Pronto, falei. Malerezman, tout sa k kòmanse ap gen yon fen. E você não foi o que eu sonhei pra mim. Vá viver a sua vida e me esquece. Desaparece. M pa vle soumèt mwen ankò a bagay ke m te soumèt mwen. Pou m gen doulè menm jan m te gen doulè a. E ou pa t bay sa valè. Mwen pa vle depann ankò de lanmou yon moun ki di li renmen m, men li pa renmen m vre. Ou mèt ale, m fatige epi m fin pale. Que me sujeitei. E você não deu valor. Eu não quero mais ter que me depender do amor de alguém que fala que me ama, não ama ninguém. Pode ir, me cansei, pronto, falei. Pode ir, ou mèt ale, m fatige. Pronto. E m fin pale. M fin pale, m fin pale pèso a. Olha, m panse ke nou te tande, nou te apresye. Pwouve m ke nou te apresye la. Pandan ke n ap kite yon like, n ap kite yon kòmantè, oubyen pataje avèk lòt zanmi nou. Se sa k pral montre m ke nou te apresye travay ke m te fè a. Epi, m ban nou randevou pou yon lòt videyo, pou yon lòt tradiksyon, menm jan. Valeu, pessoal!